karaktè yo, men. Chans pou mennaj ou twonpe w avèk yon moun ki konn plimen. Sa vle di li toujou bon pou yon moun aprann. Yes. Li toujou bon pou yon moun aprann e plimen, aprann konn nouvo bagay nan plimen. Gen de relasyon nan moman la ki gen 6 an, men manke nouvote. Èske w konprann? Ou konnen chak tan ap evolye, gen ti bagay k ap monte, k ap monte. E sa fè nou toujou pran de seri de moun chak jedi. Ou konn jou sa, sa l reprezante chak jedi pou n pale de plimen. Bon, ou menm, kisa w konn nan bagay sa ou menm? Kisa m konnen, plimen jan w di an, se nouvote. Se pa chita, chita plimen, plimen san rete, men planifikasyon tou, ok? Paske nan yon relasyon, se pa sèlman plimen, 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 men ou vle pale egzakteman de sèks, se sa? Yeah, yeah, yeah. Non, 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 nou klè sou sa. Nan yon relasyon, plimen enpòtan, men se pa bagay ki pi enpòtan, epi se pa sèl li menm ki gen nan yon relasyon. But nou dekòtike relasyon an, nou pran youn nan yo ki enpòtan. Menm jan nou te ka pran sou atansyon, nou te di jodi a n ap pale de atansyon, kijan pou kapte mennaj ou, but nou pran sèks lan. Paske se youn nan bagay ki tabou, moun yo pa vle pale de li, moun yo wont pale de li, poutan nou tout fè l. Èske w konprann? Yeah, se de sa. So ou menm ki nan plimen ou menm, kisa w konnen? Sa m panse. Kisa m konnen? Yeah, kisa w konnen? E pa sa m konnen, sa vle di kisa? Anfèt, sa w panse a, e pa sa w panse a ki vrèman enpòtan pou nou non. Nou bezwen tire yon ti konesans de ou menm, de sa w konnen nan bagay yo. Ou pa pase la san ou pa aprann nou anyen. Ok, sa m panse, nan sèks, premye bagay m ta vle pale de li, se pou medam yo, sitou, ki toujou met nan tèt yo ke nan sèks, se sèlman gason an ki ka fè tout bagay. Yo menm, yo just enstale yo sou do. Epi, pran pòz timid yo, ap gade, pa ka fè anyen non. Se menm bagay lan. W ap byen pale la, wi. Se resipwosite a n ap bay. W ap manyen, m ap manyen. Egzakteman. Si w santi feeling, si w pa santi feeling pou yon moun, poukisa w ale nan relasyon seksyèl ansanm avè l? M panse relasyon seksyèl se ou renmen m, mwen renmen w, epi nou ansanm, nou eksploze. Se sa. Men gen moun ki toujou pretann ke, ah, entèl pa konn fè tèl bagay, mennaj mwen pa konn sesi, mennaj mwen pa konn sela, men ou menm, kisa w konn fè? Yeah, paske gen anpil fi, gen anpil fi ki konsa vre, tankou ou konn antre nan yon chanm ansanm avèk yo, epi yo lage kò yo sou kabann nan, epi tout travay la nan men w. Nan men w. Èske w konprann? Yeah. But èske w ka di nou. M ta swete medam yo jere sa. Èske w konn kèlke ti taktik ou te ka aprann medam yo kòmsi pou ede konble vid sa a? Pou konble vid sa a, premyè bagay lan se mete w alèz. Di tèt ou ke w avèk yon moun ou renmen. Ou sipoze nan pozisyon avèk yon moun ou renmen. Pou santi w byen e se sa k pral degaje real feeling nan. Ok lè sa se pa yon bagay ou pral fòse fè men sa ou pral fè a se yon bagay ki ap vini tou natirèl. Ou renmen moun nan ou santi w byen e se lè ou pral jwenn plezi tou. Men si w pa renmen yon moun m ta konseye nou pa al nan relasyon avè l. Pa rive nan chanm a de ansanm avè l. Ok jere timidite a jere l. Mete w alèz, mete w relax, se nèg ou, se fanm ni, mete w nan po w pou fè sa w ap fè a. Dèfwa medam yo ap kritike, oh mesye yo pa sesi, mesye yo, mesye yo tou, fò m pran pase pre nou. Pale avè nou. Sispann avèk bagay pase pwa a. Poukisa? Pale avè w. M p ap di sispann pase l non, men pa mete nan tèt nou pwa se premye. Ou pa ka di sispann, fò w korije fraz la. Ou pa ka lage l sispann. Gwo bagay ou di la wi. Non, e pa sispann, m t ap di w m gentan kouri korije l. Ok, korije m. Sispann mete nan tèt ou depi ou gon date avèk on, ou pral fè on bagay avèk on fi, oh, si m pa jwenn pwa, m p ap sesi, m p ap sela. Non. Yeah, sa w di an e sa? Fòk sa w ta fè a. Mwen menm, m konn kijan m renmen relasyon seksyèl. Se pa kantite tan ou fè a. Se pa. Nou pa tande, ou ka re, ou ka, Ou tande m? Ou ka rekòmanse sa w te di an? Entènèt li genlè pa fin bon nèt. Ya, m te gon afè Lexi. Kat, mesye, nou genlè pap jwenn kanpe a. Ou tande m? Oy. Ya, non, m tande w. Yeah, detanzantan w ap kole. M pa konn si se nan plas kote w ye a, kòmsi, m pa konn si se entènèt telefòn ou oubyen si se wifi an, but w ap kole detanzantan. Non, yon apèl m te gen ki te fè sa. Ok, ban m di w, avan. Si w pa tande m, on dirè m ap desann, m pa reponn. Non, avan w desann, avan w desann, ou ka fè yon ti kanpe m wè w? Yon ti kanpe? Jis pou n wè ak kiyès n ap pale a. Ban m eseye. Ok, ma chérie. Wi, ou mèt eseye, eseye. Mèt eseye. Ah. Ou pa vire non? Oh. Ou ta, ou pa fon ti vire ou. Non, non, pa gen vire la. Ah, ma chère, ah, ah, ah. Pa konnen si te gen vire. Èske ou te fin kapte sa m t ap di an? Ah, nou pa nan, e pa nan kaptasyon nou ye la, nou pa nan kaptaj la menm. Yo, ou kanpe ou pa vire, w ap di m èske ou te kapte. Oh, chérie. Nou pa nan kaptaj? Non, kaptaj la On dirait vire sijè ou te pwopoze m nan. Non, non, se paske ou di w ap desann. M te bezwen kòmsi omwen anvan w ale epi nou wè kiyès n ap pale an. Paske ou vrèman ap mal pase la, chérie. Non, m te di si w pa t tande m byen. M te di si w pa t tande m byen, vo mye ke m desann. Yeah, paske w ap plede kole. Ah, ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M ap desann, donk m panse yon pwochèn fwa m a monte lè sa a. M ap ale plis. Sa vle di w ap vire vre. Ou ale san vire a vre. Ou brize kè m. M pa renmen vire. Ou pa renmen, sa k fè sa? On sèl lè m renmen vire, m pa nan pozisyon an, m p ap ka vire, m dezole. Ki lè w renmen vire, cheri? Lè m nan pozisyon an, m dwe vire. Ki pozisyon l ye? M panse gon pozisyon espesyal pou m vire. M pa konn pou tout moun, men gen pozisyon kote ke y ap mande pou m vire, lè sa m ap vire, men m pa vire konsa. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Mwen, ok, mache, pa gen pwoblèm. M ap fè w vire, tande. Ok. Ok, dakò. Bye bye. Bye. W ap vire, cheri. W ap vire.